Ekonomi Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global ki konsène kominote a. Ou wè kote nou ye la a? We in the dungeon. E nan dungeon nan nou ye la a. Yeah. Nèg la in production. We in here, man. You know what I mean? E m ap tann nou menm k ap vini, lè blan ba nou yon ti de twa jou income tax, ou konprann sa m ap di w, kounye a w vin ann Ayiti, w ap vin moute sou moun ann Ayiti. Pa vin fè kaka la. Pa vin pran pòz ou la, vin fè yon bann ane ap kraze do w pou blan an, ou pa janm fè anyen pou Ayiti, kounye a w ap vin pran pòz ou gon opinyon nan sa m ap di an la. Sa pa pou ou. Paske w pa t janm fè anyen pou pèp la. Ou twò konfòtab nan faktori blan. Ou konprann sa m ap di w? E lè pèp la rele w, ou p ap pran telefòn nan. Kounye a l vin abitye avè w, li pa menm rele w ankò, li pito soufri. Yeah, motherfucker! Li pito soufri. Depi kilè ou ekri yon liv pou pèp la? Ou menm dyaspora? Hum? Valè entèlektyèl m konnen ki nan Nouyòk, ki Lafrans, ki an Ewòp, nan tout peyi sa yo. Nan! Nou twò bizi, n ap moutre, n ap edike lòt nasyon. Lòt bò a, ou pa gon kaka w ap regle vre. Pase si w pa ka voye yon bagay pou fanmi w, pou itil fanmi w. Hein? Sa vle di, kote w ap travay la, pito chache yon lòt peyi oubyen yon lòt djòb pou travay, monchè. Ou konprann? Si w te fè yon bagay pou Ayiti vre, li t ap parèt, monchè. Hein? Ou wè Sendomeng? Tout Sendomeng e dilè, e dilè, e dilè ki fè Sendomeng wi. Kaka n ap pale yo la, m pa konnen yo non. Gen anpil franchiz vre. Men e twòp dilè ki fè Sendomeng, ki envesti sou peyi yo wi. Pa vin fè kaka la non mesye. Pa vin fè rans la non mesye. Nou menm ki te vann tè grann nou, tè manman nou, tè papa nou. N ale, kounye a se fatra w ap voye bay fanm ou, rès tenis, rès sèvyèt moun blan fin siye bouda l, ou konprann sa m ap di w, rès jwèt, rès, ou konprann, ofis bagay sa yo, you know what I mean, furniture, chaje a ravèt se la w voye yo. Moun, pèp mwen an pa yon pèp sòt. Li pa yon pèp sòt, man. Li konn sa l bezwen. Li konn sa w ap fè l lan pa bon, man. Sa k fè l pa chanje bagay yo, se sa, se paske l pa jwenn enfòmasyon pou l chwazi yon lòt chwa. Pou l chwazi yon jan pou l itilize resous natirèl li. Mesye! Nèg la ri. Mesye, e nou, nou pi rich nan tout Amerik lan la. No, I'm serious. Ou gen plis resous, ou gen plis lwil ke tout motherfucker sa yo. Vwala ou di ou menm, ou te, se poutèt dechoukay. Moman Duvalier an ki pat bon, ki fè anpil moun pati, bagay, kwèdèk, kwèdèk. Men Duvalier pati lontan, man. Dat sa a ou vle di m, nou menm ki gen biznis lòt bò, ki gen bato, ki nan menm, I know you motherfuckers in the music industry is Haitian, man. A lot of you motherfuckers is Haitian. Pa vin pran pòz ou. Si w te gen enfòmasyon, ou t ap konn kijan pou pwoteje anviwònman w. Blan an pa t ap vole anlè a jan l vle. Li pa t ap pase bato l jan l vle. Li antre l, li vin a sniper l jan l vle. Nan! Li pa t ap fè l konsa, monchè. Big up sou tout moun ki, pase m gen, m konnen gen anpil moun ki dedicate, man. Pou yo kanpe, kenbe Ayiti an solidarite, men m konnen yo pou kont yo, nou pa anpil lòt bò a. Sa kreyòl yo pa anpil lòt bò a. M konnen nou eseye vre, men majorite se motherfucker. Majorite se tout vi yo yo depanse pou yo imite blan. Pou yo gen menm bagay a blan. Pou yo manje menm jan a blan. yo gen sèvo blan. Anatomi Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global.